Hello mes besties, byenvini sou chanèl mwen an. Jodi a mwen vini ansanm avèk yon kategori videyo ke m te konn fè sa gen kèk tan ki se astuce pou Instagram. A wi, mwen tounen back avèk seri videyo sa, men se pa paske m pral rete ladan pou m etènize m nan kesyon Instagram, paske tout moun konnen si w bezwen astuce, mwen gen fòmasyon 2.0 a ki la. Men la mwen pral pataje ansanm avèk nou kèk ti astuce pou ou menm ki ta renmen devni yon influenceur, ou ta renmen ogmante kominote w sou Instagram, videyo sa se pou ou. E m ap di mèsi a tout moun ki sipòte chanèl la, ki like, kòmante, e sitou pataje videyo. E ou menm si ou fèk vini, m ap di byenvini sou chanèl la. Pa bliye abòne, aktive klòch notifikasyon an, se trè enpòtan guys, pou kapab okouran a chak fwa ke m lage yon nouvo videyo. Nan premye pati a, mwen pral pale de kèk bagay, kèk erè ke nou fè sou Instagram, ke anpil moun ki vle ogmante kominote yo fè sou Instagram. E aprè, mwen ap bay nou kèk astuce pou nou kapab grandi kominote nou sou Instagram. Men, sa ki pi enpòtan, se rete jiska la fen videyo a, paske nan fen videyo a, mwen gen yon sipriz pou nou. Premye erè ke anpil nan nou fè lè nou vle grandi kominote nou sou Instagram, se ke nou pa gen okenn objektif. Se tankou tout rèv nou se gen anpil follower, men san objektif, san nou pa gen yon bi, san ke nou pa plase nou nan yon chan presi. Epi, sa m reyalize, gen anpil moun ki sou Instagram nan ki vle genyen anpil follower, men objektif yo se pou yo kapab devni anbasadris oubyen reprezantan yon biznis. Men pa gen ke sa ke w kapab fè sou Instagram. Si w vle grandi, fòk ke moun ou vle enfliyanse yo konnen poukisa ke y ap swiv ou. Yo pa ka swiv ou san ke yo pa konnen men poukisa ke moun nan ap swiv ou. Dezyèm erè ke anpil moun fè se imitasyon. Pou w kapab devlope sou Instagram, li bon, imitasyon an pa yon pwoblèm, paske ou ka enspire w de yon lòt enfliyansè. Men sa k vin pase sè dènye tan, gen anpil moun ki vle grandi kominote yo sou Instagram ki nan imitasyon pèdi pwòp idantite yo. E sa, depi w kòmanse, y ap gentan wè w. Gen anpil lòt bagay ke nou imite ki pral koze pwoblèm a paj nou pi devan, paske se pa nou. Afòs ke w vin pèdi idantite w, ou vin pa parèt twò natirèl sou Instagram. Se pou sa Instagram mete Reels ki vle montre reyèl, montre vrè ou menm nan. Alò, si w ap fè yon bagay ki pa sanble w, e ou p ap rive adapte w ladan li, mwen garanti w ke nan yon kantite tan sa ap pote prejidis ansanm avèk paj ou. Twazyèm bagay ke anpil nan nou fè, yon erè ke nou fè, se inyore tout, lè nou inyore tout outi ke Instagram mete o benefis de nou. Pou nou pa sèvi ansanm avèk outi ke Instagram bay nou. Pa egzanp, Instagram gen IGTV, ou ka fè live, ou kapab ou poste foto, bon, sa m panse anpil, tout moun fè l. Li mete Reels, li mete hashtag yo, li mete de ti kè ki ka mete paj ou an avan. Sa vle di, lè ke ou pa, si ou vle grandi, si w vle vin yon enfliyansè, fòk ou fòme tèt ou. Se sa mwen vle, lè m vin vle di inyoran, se nan sans ke nou jis, nou wè nou Instagram, rezo sosyo, pòs, men nou pa konnen tout sa ki gen dèyè li. Se chèche konnen kijan pou nou kapab itilize platfòm nan. Chèche konnen kòman pou nou kapab use li. Lè ke w pa konnen tout bagay sa yo. So, mwen panse, se de choz ke ou dwe mete an konsiderasyon. Aprann, fòme tèt ou. Gen anpil fòmasyon. Gen ki gratwi, konsa tou gen ki peyan. E mwen gen fòmasyon ke m bay sou kòman ou kapab grandi kominote sou Instagram, mwen bay tout teknik ke w ka itilize e m akonpanye moun pou sa. Paske mwen menm, pou m grandi kominote, mwen te chwazi fòme tèt mwen. Lè m di ke nou inyoran, se nan sans ke nou pa, gen anpil moun jiska mentnan ki pa konnen kijan pou yo itilize hashtag yo anba pòs yo, kijan pou yo chwazi hashtag anba pòs yo. E sa, se yon bagay ki te fè m ri dènyèman, gen yon ti kè ki te senbolize New Year, nouvèl ane chinwa, and gen yon ti kè ki siyifi sa, e defwa, anpil fwa, Instagram mete de ti kè an avan ki pèmèt ke w gen yon sètèn vizibilite a moun ki itilize ti kè a. Mwen mete ti kè sa pou wè yon kantite moun ki di, mezanmi, si se pou manje moun, si se djab, si se this, si se that. Mwen menm toujou mete nan tèt ke. tout moun ou gen yon telefòn nan men w. Telefòn nan li òdinatè, li diksyonè, li tout. Alò, si gon bagay ke w pa konprann, li mye ke ou ka chèche l sou li. Gen Google, gen YouTube, tout sa yo se de motè de rechèch ke w gen, ke yon smartphone ba w aksè. M vin pale nou kounye a de kèk bagay ke nou, ki fè ke anpil nan nou, kèk erè ke anpil nan nou fè. Bon, la m pral bay nou kèk konsèy. Premye bagay ke ou dwe fè si w vle grandi kominote w sou Instagram se aktif. Gen anpil moun w ap di m wi ou tande sa deja, e wi ou aktif sou Instagram. Aktif sou Instagram pa vle di ke ou monte sou platfòm nan chak jou. Aktif sou Instagram vle di ke ou entèraji sou Instagram nan, se aktivite ke w fè sou paj ou chak jou. Pa egzanp, si w monte jodi a, ou gade, ou pibliye yon foto and ou pa reponn kòmantè, ou pa, oubyen ou sèlman reponn kòmantè pa w, ou pa fè kenn entèraksyon ansanm avèk lòt paj, sa pa rele aktif. Paske aktif se entèraksyon ke w pral fè ansanm avèk lòt paj, lòt moun ki sou Instagram nan. Reponn a story, like, kòmante e pataje. Gen anpil influencer malerezman, se sa fè gen anpil nan yo ke m pa deside repost sou paj mwen ankò paske yo pa pote enterè a moun ki ap swiv yo. Lè w pote enterè a moun ki ap swiv ou, ou ka repost moun nan menm jan moun nan ka repost ou, ou ka like e kòmante paj moun nan, sa pèmèt ke ou vin gen yon sètèn entèraksyon ki fèt Instagram vin wè ou menm ou se yon moun ki pote enterè a kominote w, so sa se yon bagay k ap ede w anpil. E dezyèm konsèy m ap bay nou se poste regilyèman. Mwen menm jan m toujou di sa, mwen pa kite pou m monte sou paj lan apre yon 5 minit, tankou pou m ap gade si m sou Instagram, 5 minit pase m pa gen entèraksyon ki fèt sou paj pa m nan. Pa egzanp, reponn story, like, kòmante yon foto ke m gen. Depi aktivite w mouri, se mete yon pòs la menm. Menm si se yon pòs ke w pral siprime aprè. Durée de vie yon pòs se 24 è. Paske Instagram gen yon pakèt konkirans. Alò, depi l vin wè ke moun pa enterese a pòs la ankò, durée de vie pòs la deja mouri. Alò, depi w wè 24 è ou fè yon pòs pase and ou wè pa gen entèraksyon ladan ankò, sa vle di pòs ou an mouri. Paj ou an pa twò an avan. Alò fè yon bagay pou gen moun k ap entèraji sou paj ou a pou Instagram di a wi, paj sa enteresan kite m montre lòt moun li. Se dezyèm konsèy m ap bay nou. Twazyèm konsèy mwen bay nou se kolaborasyon. Se youn nan erè ke, se youn nan bagay ke anpil moun fè. Lè yo pa kolabore. Anpil nan nou, nou plis chwazi konpetisyon ke kolaborasyon. Kolabore avèk yon lòt paj, se repost li, se fè yon story epi di ke gade nan, e al gade sou story Madva w ap wè tèl bagay. Sa pèmèt ke moun ki swiv mwen ap swiv ou. Sa se yon kolaborasyon sa ye. E yon lòt konsèy ke m ap bay nou ankò se konnen ki jou pou nou poste. Sa vrèman, vrèman enpòtan guys. Si ou gen fòmasyon m nan, w ap konnen ki lè ak ki jou pou poste. Paske mwen esplike sa an detay pou kapab konnen jou ki enpòtan. Paske jou sa li tèlman enpòtan paske se jou sa w ap gen plis entèraksyon sou paj ou. Alò ou dwe sezi jou sa pou kapab poste yon foto, yon videyo ki pèmèt ke kominote ki ap swiv ou a rete an koneksyon ansanm avèk ou. Si moun ki ap swiv ou disponib e ke ou menm ou pa bay anyen pou yo kapab entèraji avèk yo, y ap vin rive yon moman, y ap dekonekte ansanm avèk ou paske jou yo la a, ou menm ou pa la. E dènye konsèy ke m ap bay nou, paske mwen pa vle videyo sa twò long e sitou m gen sipriz pou nou nan fen an. Dènye konsèy ke m ap bay nou, se toujou bat pou nou kapab poste kontni de kalite e sitou trè kreyatif. Donk, nan foto ke n ap fè, pa jis rete fè yon ti foto konsa. Chèche de bagay ki kreyatif, chèche yon bòn anbyans pou kapab mete, poste, pou kapab fè foto, e sitou chèche bòn klète. Ou ka itilize solèy la, ou ka itilize ring light ke ki trè sou mache a kounye a, menm si gen anpil nan yo ki pa twò bon, men si w pa gen anpil kòb, ou ka pran youn yon ti piti an atandan. Gen yon foto ke w wè sou Instagram, menm si w pa konnen moun nan, li fè w anvi like. Alò se sa pou w fè, se klarte, se anbyans, se retouch ke w ap fè nan foto yo, sa pèmèt ke moun, pou gen yon feed ki plizoumwen bèl. M pa di abone paske se youn nan bagay ke m pa twò fò ladan li. Se youn nan bagay ke m ap eseye travay pou m konnen kijan pou m kapab amonize feed mwen. Men, si ke ou kapab amonize feed ou, kòmsi gen yon bèl feed e ke poste de foto ki de kalite, mwen panse se youn nan bagay k ap pèmèt ke ou mete paj ou a an avan e pèmèt ke ou kapab genyen plis abòne posib. Mwen panse se tout sa ke m te gen pou m pataje ansanm avèk nou, pou nou kapab devlope kominote nou sou Instagram, pou moun ke sa enterese. E pou moun ki rete jiska lafen, sipriz la se kisa? Se premye leson e fòmasyon pa m nan ki se fòmasyon 2.0 a ki ap nan lyen deskripsyon an, ki ap montre w kòman ke w kapab pozisyone w sou Instagram, chèche yon non pou pa vasiye sou Instagram. Se sa ki sipriz la e sitou ou menm ki ta renmen devni yon influenceur, ou ta renmen ogmante kominote w sou Instagram, fòmasyon m nan se pri a se 500 goud sèlman. Si ou ta deside pran tout fòmasyon, w ap sèlman peye 500 goud e w ap gen fòmasyon. M ap di mèsi a tout moun ki te chita pran tan yo gade videyo a e pa bliye m ap tann nou pwochèn fwa pou yon lòt videyo.